Mezanmi wo! Èske yon moun ap gen kouray pou l kite ane sa prale, pou l pa voye tout sa k pa bon nan li yo ale andidan ane sa? Pou l antre lejè nan 2023. Pa egzanp, ipokrizi, rayisman, bann blokè peyi, kraze brize, pa konn viv a moun, mank de tolerans, etc. Bagay sa yo, nou dwe voye yo ale pou nou antre nan 2023. Avèk renmen, avèk lajwa, lasajès, konpreyansyon, tolerans, tèt ansanm. Kè nou pa ka yon bèl ti mezon konfò modèn konsa. Pou nou kite se yon seri de vye bagay ki barase l. An nou debarase nou. Ann kite 2022. Ale ak tout sa k pa bon. Kenbe men. Pou nou antre nan 2023. Tou nèf. M santi l ta bon jodi a pou gen yon konfesyon k ta fèt. Politisyen an ta dwe konfese l. Pastè a ta dwe konfese. Eksetera, soti nan pi wo rive nan pi piti. Menm nan fwaye ta dwe gen yon konfesyon. Gen bagay ou fè anndan 2022 sa. Pa janbe nan 2023 avè yo. Yo di la charite byen òdone kòmanse pa swa menm. Jodi a m se swa menm, m se Benezwèl, m pral kòmanse. M ben konfese wi. Kè m twò lou, gon seri de bagay k ap kraze m, fò m konfese wi. M pa ka rantre a eta bagay sa yo nan 2023. E se RIP m ap di. 2022. Rest in peace, nou pa vle wè ankò. M p ap gen kè pou m pa konfese. Fò m konfese. Ban m rele Man Ben pou m menm konfese pwoblèm mwen pou m ka rantre lejè. Nan 2023. Pou m mennen yon lòt vi. Man Bene! Man Beno! Madan Benezwèl! Ki nèg yo t ap rele m wi? Man Bene cheri, fòk mwen ofri w chèz. Chita cheri. Ah ah! Ki mirak? Ah ben se yon jou pou mirak yo opere. Chita non cheri. Chita. Jodi an se yon jou espesyal pou mwen Man Bene. Wi. Okontrè pou m eksprime wi. Tout sa ki nan kè mwen pou ou. Paske Man Ben, gon seri de makòn nèg Man Ben. On kolonn moun ki pran men yo met ansanm, yo met tèt ansanm. Yo fè kadejak. 2022. Sa Nou pèdi 2022. Ou wè 2023? Man Ben. M frape lestomak kò m, m ka sèmante Man Ben. Yo p ap ka pèdi l, fò l ret vyèj. Se depi alabaz pou nèg yo te kòmanse. Nèg ou wè k ap kraze brize a, se konsa anndan kay yo ye tou. Men mwen m vle kòmanse depi nan fwaye. Man Ben mwen mete ajenou douvan w pou m konfese jodi a Man Ben. M vrèman regrèt tout sa m fè w yo Man Ben. Ou wè ti dam sou kote a ou konn ap pale anpil pou li a. Sensèman, ou t ap fè jalouzi pou ti pitit akote bò lakay la, vwazin nan. Man Ben sa pa t anyen non Man Ben. Se pi fò ti jenn fi nan katye a m t avè wi. Si m ap konte m te gen 13 sèlman Man Ben. Sa fè m mal, m pa gen kouraj pou m antre nan 2023. Ka sa Man Ben. M konfese jodi an. E m kwè ke Bondye ap fè m gras tou menm pou padone m Man Ben pou nou ka rekòmanse byen, pou nou ale vè lavan Man Ben. Benezwèl. Man Ben. Wi. Pale ake mari w Man Ben, sèl mwen w genyen Man Ben, pale ake mari w non. Benezwèl. Man Ben cheri. Jodi a ou konfese. Wi, m gen kouray. Mwen menm tou gen bagay. Gen bagay m pa ka rantre avè yo. Hay, Man Ben, fòk yo pa frajil non, paske ou konnen m kòmanse granmoun, Man Ben, m pa vle vin pèdi vi m nan konfesyon an tou non. E m antre, m fè 18 ane ap antre avèk yon konfesyon anndan m. M pa ka mete deyò. Jodi an, lage l Man Ben, lage l dlo lib. M santi w sensè nan konfesyon w jodi a. Mwen menm tou m vle di w yon bagay. Benezwèl. Man Bene. Kite m rele China. Sa China! Mon cheri, n ap konfese w rele China ladan l. China e pitit nou li ye, fò l konnen kisa nou ap pale a tou. Fò China la pou l konnen kisa nou ap travèse. M pa vle nou menm pou nou ap fè yon bagay epi pou China fè yon lòt bagay li menm. Benezwèl men China. Sa ou di m men China? Sa nan konfesyon li ye wi. Ou vle l konfese tou pou l met ajenou atè w? Gad China. M gade l cheri, m wè lè sanm a san w mele, li fè yon eksplozyon men bèl pitit nou. Cheri se poutèt sa m konfese, pou pitit sa w ban mwen an. Men bout pitit lan, men li. Men li man bebe. Se pou li. China. Talè, sa k gen Manben? Aba dlo ap kaye nan je w kou wè rivyè pral debòde. Tande, Manben, sa k genyen dèyè sa? Ebenezer. Wi, Manben, konfese w, konfese w. China pa pitit ou non. Kisa? Wè!